ou vèsè 19 ou Matye 19 vèsè 9. E verifye pou mwen. Kisa l di? Nèg yo vin kot Jezi, yo di Jezi konsa, Èske nou pa ka divòse? Kòman w konprann maryaj la menm? M pa konprann. Jezi, esplike nou non, piske e ou menm ki mèt e ou konn tout bagay. E ou menm ki gen monopòl la nan men w, e ou menm ki ansenyan. Jezi di yo konsa, E paske kè nou te di wi. Ki fè yo te oblije pèmèt si n gon fi nan men nou, nou marye avè l. Menm si fi a pa fè nou anyen. Depi nou gentan rebite l, men kòm kè nou di e mechan nou ye pou nou pa touye l nan kay la, nou mèt ekri yon lèt, voye l bay paran an, remèt li, pa touye l. Jezi di, e paske kè nou te di wi ki fè w wè Moyiz te dakò. Men mwen menm, men kisa m di, Jezi ki se Pitit Bondye vivan an. Jezi di, mwen menm, men kisa m di. Nenpòt nèg ki gon fanm nan men w, tande wi, si se pa pou enfidelite. Alò, nou konprann byen ki enfidelite. Gen nèg k al pli lwen pou agrave bagay la, m p ap agrave l. Gen nèg ki di, si fi an te konn lave pou ou, l pa lave pou ou, sa se yon enfidelite. Gen nèg ki di, si fi a te konn fè sèks avè w souvan, li rive yon kote, lè w di l ann fè sèks, li di l fatige, li pa vle fè sèks, sa se enfidelite. Gen nèg ki di tou, nenpòt ti erè fi a fè anndan relasyon an, enfidelite. Donk mwen menm m pa pral la, ann pran tèm enfidelite ke tout moun ap konprann lè yo di on fanm pa fidèl la. Se fidelite sa a Jezi t ap pale. Jezi di, Wè la, Jezi pa al pale de adiltè ankò non, Jezi rele l enfidelite. Paske ou pral parèt devan pastè, ou pral parèt devan moun, ou pral fè yon sèman, ou pral di ke men mari m, ebyen m gen mari sa a, jiskaske li mouri oubyen jiskaske m mouri. Lòt nèg pa enterese m, se poutèt sa m ap gen yon bag. Depi m parèt a bag la, tout moun wè m gen bag la, tout moun wè m marye. Donk, gason pa koze avè m. Mwen menm gason an, m p ap koze a lòt fanm. Paske m marye, m te bezwen yon fanm, m genyen l, m te bezwen yon mari, m genyen l. Ebyen, mentnan sa k rive? Jezi di si se pa pou enfidelite, nèg ki kite fi sa a, tande wi, fanm pa t konn kite gason lontan, non. Okontrè, se te yon glwa l te ye lè yon gason pran yon fanm. Kounye a nèg ap kriye pou yon fanm. Nèg ap ba yon, nèg ap depanse yon machin pou yon fanm. Nèg ap vann yon kay pou l fè yon fanm kado lajan an. Non. On fanm ap vann on machin, l ap ban m kòb la. On fanm ap vann on kay, l ap rele m, l ap di Ti Linèt, ou pa ka mache a pye ankò. Non, Ti Linèt, ou pa ka ap fonksyone, ou pa ka, e machin sa a pou w genyen. Non, li lè pou w chanje machin Ti Linèt. Ok? Mentnan, ki sa k vin rive? Jezi di, nèg ki kite fi sa a, ak tout fi a fidèl. Tande wi, si fi a pa konn fè manje, fi a pa konn lave, ou pran l, depi ou te gentan marye avè l, w ap ret avè l wi paske ou te dwe teste fi a avan pou konnen èske l konn lave, èske l konn fè manje. E mennaj ou l ye. Li gen dwa pou l vin lakay ou vin fè manje pou ou chak samdi. Li gen dwa pou l vin lave pou ou. Pandansetan ou menm w ap chèche lajan. Lè fi a gen yon pwoblèm, yon 2, 3, 4 mil peso, ou ka ba li, li mennaj ou. Men fò l travay tou etanke mennaj ou. Fò l ka vin lakay ou pou l fè ti manje pou ou. Fò l ka lave pou ou. Ou pa bezwen nan kay avè l. Ou nan chanm ou, ou ka pral travay, ou pral mete yon degrenn jou travay, kisa w fè? Ou ka kite kle a nan men l. Se yon moun de konfyans mennaj ou pral madanm ou. Fò w teste l. Men, si ou pa fè tès sa yo, mentnan, ou marye, epi lè w marye, ou wè madanm ou pa konn fè manje, l ap ba w sòs pwa sale, l ap ba w diri kri, l ap ba w diri sale, l ap ba w diri, l ap tchwe w a magi pou l tiye w nan kay la, donk, ou ka pale avè l, ou ka mennen l nan kou kwizin ou menm annatandan ke w asire kwizin nan. Paske w marye. Sipòte erè l. Se sa maryaj la ye. Nou de a fè yon sèl. Kounye a nou vin fò ansanm. Men depi fi a kòmanse nan voye kò l deyò, ou menm gason ou fèb. Ou menm tou depi w kòmanse voye kò w deyò a fi a li menm li fèb. Se ansanm nou fò. Se sa k maryaj la. Ebyen mentnan, si fi a pa konn fè manje, li pa konn fè bagay sa yo, ou pa ka kite l. Ou pa ka voye l ale, ou pa ka botal. Non, negatif. Mentnan, sa w ka fè, ou pral depanse plis tan, plis kòb nan fi an pou l aprann. Mesye, fò n pran swen fi yo. Yo enpòtan. Mentnan, pou w divòse, pou w repidye fi sa a mentnan, fòk ou kenbe l an flagran deli de yon akt denfidelite. Ou kenbe l, li enfidèl, ou kenbe l, ou gen prèv. E pa moun ki vin di w non. Atansyon, e pa moun ki vin di w. Ou gen prèv ke fi a li enfidèl, e mentnan ou ka kite l pou w remarye.